Hey guys! Hey! Si w sou Instagram. Salt and pepper look. Pa bliye nou, mwen di nou, mwen pa nan kowona. M kite kowona dèyè. Lontan sa, m kite kowona dèyè, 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 dèyè. M pa nan di w lave men w, m pa nan di w ret lakay ou, m pa nan di w kite salòp. M kite kowona. M ap pale w de aprè kowona. Nan kòmansman mwad mas la, mwen te nan yon emisyon avèk Dadou Couleur sou radyo Diyosa. Epi m te di misye, si m te yon djaz ayisyen, men sa m t ap fè. E youn ladan yo se fè de pèfòmans online, itilize Zoom, Facebook. M pa t di Cash App, men m te di m t ap fè yon GoFundMe page. E rezon m te di sa, m te di ke pou n kapab sipòte atis yo, paske se vre n chaje djaz, men gon bann gigger. Gigger sa yo tou gen fanmi, fò w sipòte yo. Jodi a m kontan pou m wè ke Ti Joe Zeni avèk Dream Promo vini avèk Konpa Kreyòl, se pa Crazy Music, Konpa Kreyòl, e yo rive fè, ban m wè chif la, 152 mil dola pou lopital Bèna Muz. Sa vle di yon grenn bal fè 76 mil dola. On grenn bal online fè 76 mil dola. Ou konn sa k bèl la? Sa montre ke dyaspora a te foure men nan bal sa a. Sa montre tou yon djaz ann Ayiti ka ap jwe ann Ayiti, dyaspora a enjoy li e dyaspora a kontribiye tou. Menm jan w wè nou pale de avan Jezikri e aprè Jezikri, before Christ and aprè Christ, enben, nan langaj mondyal la, nou pral pale avan 2007, aprè 2007. Pou ki rezon avan 2007 ou pa t gen iPhone, ou pa t gen app avan 2007? Epi nou pral pale de before 2020, aprè 2020. Ban m di w yon seri de bagay pou kòmanse peye atansyon avèk yo anpil, anpil jèn antreprenè. Premye bagay la, FinTech, Financial Technologies. Ibous vini avèk API li depi kèlke tan, nou konekte l sou yon seri de machin ke semèn sa n ap prezante nan FinTech. Aswè a, genyen yon konferans kote MonCash ap pale de API li. Sepandan, nou genyen BRH, Banque de la République d'Haïti, k ap trennen pye l, ki pa vle vini avèk aplikasyon pou fè konpayi tankou MonCash, m ap di MonCash, tankou PayPal, tankou Cash App, jan de konpayi sa yo, oubyen Ibous, lisansye tèt li legalman ann Ayiti. So, premye bagay ki pral gen, ou pral gen yon soulèvman sosyal pou jèn ayisyen an ka reyalize ke li ka gen yon ti gwoup twoubadou nan Pò Sali k ap jwe sou plaj la. Bidou! M salye w, brother! Yeah, Bidou, si w al jamè al Pò Sali, mande pou Bidou, di l Johnson te voye w. L ap reyalize ke dyaspora te ka peye l pandan l sou YouTube, sou Instagram, sou Facebook, epi BRH pa ba l chans sa a. Soulèvman sa a pral bokou plis. Sa se aprè kowonaviris. Bal vityèl, pèfòmans evanjelik vityèl pral yon bagay senp kou dlo kòk. W a sere videyo sa a, w a di m te di w sa. Business trip. Kounye la, nou kòmanse ka konprann ke ou ka fè de business meeting san w pa bezwen vwayaje. Enben, avyon yo pral kòmanse redwi chèz nan business class yo paske pral gen mwens moun ki vwayaje. Ap toujou fèt paske pa gen anyen ki pi di, ki pi bèl ke bay yon nèg yon lanmen, gade l nan de grenn je pou l ba w manti a. But mwen garanti w business pral fèt otreman. So, gwo reyalite, business trip pral chanje. Oh, virtual court. Tribinal nou yo. Avè m ap gade e mèt Zokiki k ap plede nan yon tribinal, swe tankou pitit bouki. Epi m ap gade mèt Reynold Georges ak pitit fi li, les sénateurs là, les sénateurs là. Kwè m si w vle. Bagay sa yo pral virtuel. So tribinal nou yo pral oblije make sure ke, nan m ap pale bagay peyi òganize wi, ap met tèt yo virtuel tou. Paske gon bann ka ki pa merite pou moun vini. E sitou avèk bagay sosyo distans sa, kwè m si w vle, n ap kòmanse kenbe l, kenbe 5 mèt 50 ou. W a di m te di w sa. Restoran yo. Gon bann restoran ki pa janm genyen pikòp. Kounye la w pral rive, w ap gade pou w wè prèske tout gwo restoran ann Ayiti, Sendomeng, kèlkeswa kote w ye a, youn nan major sous ki pral drive manje, biznis yo, se delivery. So, si w gen yon ti restoran epi w poko gen mwayen pou w fè delivery, ou kò ou nan erè. Men ou menm tou, k ap voum, m ap salye w sou trak sa a, ki ka gen posibilite pou set up yon ti konpayi pou fè delivery Okay. Konprann? Oubyen nan zòn Okap, oubyen nan zòn Bèdehèn, kwè m si w vle piti, bagay yo pral bon nan men w. Virtual conference, m pa bezwen di anyen ankò. Online school, m pa bezwen di anyen ankò. E anplis de sa, ban m fini avè w. Marketing. Online marketing. Content marketing. Tout moun sa yo ki pral online nan, tribinal, bank, sesi sela, sesi sela, sesi sela, tout moun sa yo pral gon goumen, pral gon konpetisyon pou fè wè yo. E lè sa a kounye a ou menm ki konn, ki metrize online marketing, Google Analytics, Facebook marketing, Google Ad, Instagram Ad, e blog, podcast, e m pa konnen non, tout content chèn yo. Ou nan bòl grès ou. And dènye bagay m ap ankouraje w, se ou menm ki kòmanse genyen kèlke grenn moun sou Facebook, pa kite l. Peye Facebook pou build audience ou an. Alafen pitit mwen m garanti w w ap kontan. Mwen menm ki kòmanse gen 300, 400 mil moun k ap gade m la kounye a, alafen w ap kontan paske Facebook pa ba w organic reach ankò. So men lè w gen 200, 300, 400 mil moun k ap tande w epi w gen bon bagay, ebyen m garanti w ou genyen. E kite m fini pou m di nou bann chirijyen YouTube yo. Ou konn kilès moun yo? Nèg k ap koupe 30 segonn moun genyen epi ki mete yon bèl tit epi videyo a pa gen anyen ladan pou fè sansasyon. Tou senpleman paske YouTube ba w 18 dola sou chak 1000 view. M garanti w piti, w ap soti nan biznis. Men youn nan bagay ou ka fè pou w pa soti nan biznis, se degaje w, degaje w, fè si ke w kòmanse chanje chanèl sa an bon bagay. Content ki ka chanje lavi moun. Bagay lè moun monte sou yo, yo jwenn ke yo enjoy oubyen lavi yo chanje. Ou ka fè l. Paske w detwi lavi moun, ou wè w fè lajan. Enben, chanje pou w wè si w ka konstwi lavi moun, si w wè kijan w ka fè kòb tou. Kowonaviris transfòme lemonn. Lemonn pral dijital. Men anndan dijital la, m ta renmen w gade supply route la. Supply route dijital la. Moun k ap fè kòb la, kote w ka fè kòb la. Marketing. Pral gen biznis ki etabli. Biznis lan pral bezwen vann a moun la. Pou l vann a moun nan nan distans sa, se sa w rele supply route la, fò l fè reklam, fò l delivre l, fò l pote l, fò l fè tout jan de bagay sa yo. Truck driver m yo, trust me, bagay yo fèt kòmanse bon nan men nou mesye. So, m ankouraje nou, m ankouraje nou li, aprann, aprann mond lan. Pou pwochen 100 tan la, lemond chanje. Kowonaviris chanje lemond. Pa al koute moun k ap pale tenten, o wi Lachin, blablabla. Bagay sa yo pa pou ou. Batay sa yo pa pou ou. O, boujwa an Ayiti pa sesi bagay. Bullshit! Boujwa an Ayiti, lajan yo genyen, ou poko gen nivo lajan sa dyaspora. Ou gen ti 50 mil dola labank, epi yon nèg ap di w li, yon nèg ap achte yon machin Mercedes pou 130 mil dola, epi ou gen 50 mil dola, ou pral panse ou pral vin goumen ak boujwa. Pa okipe w. Fokis sou sa boujwa a bezwen. Li bezwen pou vann pwodwi l pou li. Li bezwen reklam. Li bezwen w pou kapab fè sesi, fè sela. Then, pouse tèt ou. Antre ladan, pa pè afwonte yo, pa pè zanmi yo, pa pè pale avèk yo, pa pè kontribiye tou. Rann tèt ou enpòtan nan mond aprè kowonaviris la. I love you. Non, se pa konsa m konn di l. I love you. Mwah!